tounen pou la pli bèl. Zonbi a di sa pap ka pase. Zonbi a etèn balèn nan yon lòt fwa. Bay pou bay, w ap bay tèt ou, w ap bay yon lòt moun. Pitit pa m nan pap pase. Zonbi a di sa pap pase. Ougan di zanmi m, ban m di w yon bagay. Gon gwo pwoblèm. Si w pèsiste nan sa k ap fèt la la, ou pèsiste fè l, m ap fè l pou ou, w ap pase. Si ke ou gen posiblite, m ap li nan balèn nan pou ou. Si w gen posiblite pou w jwenn yon lòt moun pou w pase, l ap pi bon pou ou. Men, si w pa ka jwenn yon lòt moun, w ap pase kanmenm, paske travay sa a pa ka detounen. Pitit sa a pa ka pase e travay la pa ka detounen. Sa vle di, fòk ou fè kou w konnen, fòk ou jwenn yon lòt moun. Misye mande ougan, pa gen, èske pa gen anyen ou ka fè pou mwen? Ougan mande misye, fè ti pitit la leve pou m moutre w yon bagay. Zonbi a ale. Lè zonbi a leve l ale, kounya a, yo pral eseye rime balèn yo. Paske chak lè ti pitit la la, zonbi a prezan. Balèn nan pa ka rete limen. Misye ap mande, misye ap panse. Misye di, kisa k dwe pase? Kisa k dwe pase? Ougan di, m pale avè w deja. M di w tout sa k genyen deja. Ti pitit la gen yon pwoteksyon sou li, pyès moun pa ka fè l anyen. Fòs sa ki sou ti pitit la, li pa ka, anyen pa ka rive l. Ti pitit sa te mèt al dòmi nan simityè, nan kafou, anyen pa ka rive l. Li gen anj gadyen l ansanm avè l. Ou wè m limen balèn nan la, balèn nan ap rete limen, balèn sa ka fè nenpòt 20 jou, 20 mwa, ap limen. Men kan ti pitit la parèt la, van ti pitit la fè balèn nan pa ka rete. Men balèn nan, di tout sa w bezwen sou li. Di tout sa w bezwen sou balèn nan. Pale avè l, mande sa w bezwen. Misye fè priyè l sou balèn nan. Misye di tout sa l bezwen sou balèn nan. Ougan li menm se kleren l l ap bwè. Ougan di ou fin ou fin pale sou balèn nan? Byen pale sou balèn nan. Pran yon gwòg, pale sou balèn nan. Pale, mande pasaj pou travay la k ap fèt la. Men, san ou menm, san priyè pa w, san pale pawòl pa w, travay la p ap ka fèt jan pou l fèt la. Misye rale balèn li, l ap pale. Misye prezante balèn li nan 4 pwen kadino. Balèn prezante. Ougan di, ou fini? Wi. Ou di tout sa pou di, pou di sou balèn nan? Wi. Oke, fè sin delakwa. Misye fè sin delakwa l sou balèn nan. Ougan pran balèn nan, li etenn balèn nan. Lè ougan an etenn balèn nan, li depo, li fin depoze balèn nan, donk ougan pral ba misye pwen l. Paske ougan di misye, travay la li kòmanse fèt deja, l pa ka kanpe, fòk li kontinye. Paske dyab nan lakou lakay mwen pa fonksyone konsa, depi yon travay kòmanse fèt, fòk travay la fin fèt. Misye di pa gen pwoblèm, m ap travay wadèvè fason an, m pa konn bay, m pa bezwen konnen ki kote m pral chèche jwenn yon moun, m ap jwenn li. Ougan di, ou wè sa m ap ba ou a, balèn sa avèk fèy sa, men sa w ap fè. Ou mèt soti nan lari a, pase l nan men w. Chak lè w pral rankontre ansanm avèk yon moun, pase l nan men w, epi bat pou w gentan pase men w nan figi nenpòt moun ou jwenn nan, ou mèt pase men nan figi l, moun nan ap egare, w ap pote moun nan ban mwen. Men piga moun, men, sof ke, piga moun nan, li, piga, piga moun nan endispoze. Si moun nan endispoze, m p ap ka fè travay la. Donk w ap pran moun nan, sof ke bon nanm moun nan pa ap soti sou li, epi m ap ka fè travay la pou ou. Misye di, vrèman, si m soti avè l nan lari a, m ap jwenn, m ap, m ap, m ap, m ap ka vin avèk yon lòt moun pou m ranplase ti pitit la? Wi. Epi, ougan an rele ti pitit la, li di ougan, li di ti pitit la chita la. E misye, ougan di, gade, ti pitit sa piga w janm eseye al fè ankenn vye travay pou li. Nenpòt vye travay ou konte al fè pou ti pitit sa, se ou menm k ap pase, oubyen nenpòt lòt moun nan fanmi w k ap pase. Ti pitit sa ou pa ka fè l anyen. Ou wè mwen menm, m se yon ougan, m travay pou anpil moun, senatè, epi ou kapab wè la, manman ti pitit la parèt ankò an zonbi. L ap pwoteje ti pitit la, anyen pa ka fèt sou li. Misye di, m pral moutre w yon dènye bagay sou ti pitit la. Pou m moutre w ke ti pitit sa l gon anpèchman sou li, anyen pa ka fè l. M pral mouye tèt li. Si m mouye tèt li, l ap pase. Ou wè? M pa kapab. Dlo a tonbe nan men m. E m santi yon men ki frape m. M pa ka konnen kisa l ye. M santi bwa, m santi ponyèt la, m santi ponyèt la yon jan vle, vle pòk. M ap reeseye pou ou. Èske w wè? Dlo a pa kapab travèse tèt ti pitit la. E si l ta rive travèse l, m t ap ka fè travay la pou ou. Men malerezman sa pa ka fèt. Ougan tonbe fè kòlè. Ougan di, sa pa konn pase m, sa pa konn rive m. Ki vye bagay sa k ap fèt nan lakou m nan? Ougan, ougan dedouble sou misye. Li di, sa pa konn fèt. Ti pitit sa m di w, si w pèsiste ansanm avèk li, se ou menm k ap wè l. Se ou menm k ap wè l. Si w pèsiste ansanm avè l, se ou menm k ap wè l. Leve ti pitit kite la. Ougan fache, ougan dedouble. Ougan souke mouchwa l adwat agoch. Pou l wè, pou l moutre misye ke anyen pa ka fèt. Ti pitit sa pa tounen ansanm avè l nan lakou a. Ou mèt al chèche nenpòt moun. Ou wè sa m ba w la la? Sa m ba w la la, li kapab fè nenpòt moun egare. M tranpe l nan sa pou ou. Ou wè sa, ou wè dlo sa w wè m ap tranpe l nan la? E avè l pè yo sèvi. Se avè l pè yo sèvi. Yo annik di yon priyè sou li, yo ka touye moun, yo ka leve moun ansanm avè l. Ou mèt ale avèk sa ou wè m ba ou a. Avèk sa nan men w lan. W ap woule l nan men w. Kon w pral rankontre ansanm avèk yon moun, w ap woule l nan men w. Epi w ap bat pou w gentan pase l nan figi moun nan, imedyatman, moun nan ap pèdi konesans, moun nan ap egare, epi w ap mennen l ban mwen. Epi lè m vini, m a ranje moun nan. Ok? Men bat pou moun nan pa endispoze nan men w. Bat pou moun nan pa endispoze nan men w, sinon yo ka rele bare dèyè w. Pridan. Lè w prale, pa vire gade dèyè. Kenbe la. Pa vire gade dèyè. Bon travay zanmi. Rezilta w ap chèche, sa w ap chèche a, w ap jwenn li kanmenm. Ok? W ap jwenn rezilta w ap chèche a.